Salut tout moun, mwen espere nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon nouvo video. Nan video jodi a mwen vin moutre nou kòman pou nou fè yon happy birthday sou PixelLab. Anpil nan nou, nou konn ap mande m kòman pou nou fè l, Tiki, kòman pou nou fè l. Jodi a so, gen yon fanatik ki te poze m kesyon kòman pou yo fè l. Yo panse se yon bagay ki konplike, se pa anyen ki konplike ditou. Jodi a mwen pral moutre nou kòman pou nou travay li byen fasil. Aplikasyon an rele PixelLab pou moun pa plede di m nan kòmantè a Tigi kòman aplikasyon an rele. Se li menm m ap vire anba menm la. Gade pou nou wè sa l ekri, n ap wè l ekri PixelLab. Ok, silvouplè, n ap wè nou pa bezwen, nou gen dwa poze yon lòt kesyon nan kòmantè a, men lè nou ap swiv yon videyo tou, se pou nou swiv videyo a nèt, ok. Olye nou poze kesyon san ke nou pa gade videyo a, annik kouri avanse l oubyen tou download li a nan erè nou ye. Nou sipoze swiv videyo a nèt, apre sa nou poze kesyon an. Ok, pou sipòte m tou, se sa pou fè. Se gade videyo a, se like li, se abòne ansanm avèk chanèl la. Ok, an nou ankouraje moun. Ok, n ap pati, n ap klike sou PixelLab la. Ok, lè nou fin ouvè PixelLab, l ap ba nou yon ekran konsa. Li gen dwa parèt an vè. Yon moun ki abitye travay sou PixelLab deja, w ap wè l. Ok, kounye a, kisa ke n ap fè, timoun? Nou prale sou Google, ok, avan. Ok, lè nou rive sou Google, sa se premye bagay m ap moutre nou pou nou fè. Ok, n ap antre sou Chrome, ok, sou Chrome ki sou telefòn ou an. Epi, lè w rive sou Chrome, paske fòk mwen ba nou byen, nan ba de rechèch lan, ok, n ap klike ladan, ok, n ap klike ladan. Epi tou, n ap make etwal, ok. M panse ke tout moun ap konprann. W ap make etwal an PNG, ok. Ok, sa vle di, lè w mete etwal an PNG a, sa vle di w ap jwenn etwal la, li pa gen background dèyè l. Ok, sa vle di background nan ap tou sòti dèyè l. Ok, epi kounye a, n ap chache etwal nou an. Ok, etwal la. N ap chache yon etwal ki nwa, ok, ki nwa. Li gen dwa koulè sa tou, men wè, tankou etwal sa ki nwa. Epi, ou just klike sou li, ok, w ap wè l pa gen background dèyè l, ou just klike sou li, epi tou fè download. Ok, epi ou download li. Kòm mwen menm mwen te tou gen deja, m ap tounen. Si toutfwa nou wè nou ta download etwal la, li gen fon dèyè l, ou ale sou sit sa ki rele remove.bg. Ban m moutre nou l avan, paske fòk nou swiv videyo a nèt souple, swiv li pou mwen silvouplè. M ap klike remove.bg. Ok, rete swiv wi. Nou pa sèlman vin gade ploup ploup. Se fòmasyon m fè lè m ap fè fòmasyon. Si m pa ka fè yon videyo, m pa fè l. Men depi w wè m ap fè yon bagay ki bon, m just fè l. Ok? Kèlkeswa imaj la, depi w fin antre sou sit la, remove.bg a, ou wè kote ki make upload la, oubyen an fransè, m kwè l ap make télécharger l'image. Epi tou w ap telechaje imaj ou la, w ap just klike, ok? Imaj w ap retire background nan, imaj w ap retire background nan, ou just pran l. Ok, m panse ke se yon bagay ki osi senp. Ok, n ap tounen. Kounye la, kisa ke nou pral fè? Nou pral antre sou PixelLab. Ok, sou aplikasyon nou an, men ni, n ap antre sou PixelLab, jan ke mwen te moutre nou talè a. Ok, rete swiv. Lè nou fin rive sou PixelLab, kounye a, nou prale nan import. Ok, n ap klike sou sa, ok, sou ti kare sa, m panse ke w wè l, sa ki parèt an ble a la, epi tou n ap klike sou importer. Ok, epi, lè nou fin klike sou importer, mwen pral chache l. Ok, se sa ke nou pral fè la. Sa nou wè ki la, happy birthday to me sa. Ok, m ap pran etwal mwen an. Pa bliye fon blan souple. Fon blan. Ok, fon blan. Pou nou toujou bat pou nou genyen. Ok, la mwen klike sa konsa. Ok, epi kounya, m ap ekri happy birthday. Ok, m ap mete la. M ap mete happy a konsa. Happy. M ap kite happy anlè. Konsa timoun, epi tou m ap mete birthday la. Birthday, birthday anba. Ok, konsa, pa egzanp. M ap pran l konsa, kounya kisa m ap fè? Pou mwen pran l sou etwal la, ok? Sa vle di pou l koupe etwal la. Kounya kisa ke m ap fè? M fè yon ti apwoche sou etwal la, epi tou m al nan outi tèks la, m ap chanje font lan. Sa vle di m bezwen yon pi gwo font, ok? Pa egzanp, m pran font sa. Èske m ka pran font sa, Bondye papa? Font sa, m bezwen yon bèl font tou, timoun. Fò nou jwenn yon bèl font. Yon bagay ki nòmal, ok? Pa egzanp, kisa m ta pran la, kisa m ta pran la? Gen plizyè font, gen anpil bèl font la. So, ki font m ta pran la? Ban m gad sa m wè. Non. Chache yon font ki yon ti jan pi senp, pa egzanp. Ok, si pa egzanp m ta pran sa, ok? Pa egzanp, m ta pran sa. Kounye la pou nou koupe li nan etwal la, ok? Kisa ke n ap fè? Nou prale nan kontou, ok? Epi, n ap aktive kontou la, epi tou nou grandi kontou la. Ok? Nou grandi kontou la. Pa egzanp, m grandi kontou la, epi tou m pral ba kontou la blan. Ok? M prale nan koulè, m ap chache koulè a. Epi tou m ba kontou, ou wè, si m ba kontou la ble, l ap ble. Ok. Men m ba kontou la blan. Ok. Èske nou konprann? M ba kontou la blan. Sa se anndan, padon. Sorry, sorry, sorry. Sa se anndan, m ap kite anndan nwa. M ap kite anndan nwa, padon. M ap kite anndan nwa. Kite anndan nwa tou. Ok, guys. M ap kite anndan nwa. Ok, padon, yon timoun. Men kontou la. Men sa ki make trè a, ok. Epi m ap ba li, wè, si m ba l ble la, w ap wè. Si m ba l blan, men ni. Ok. La, nou gentan wè happy birthday la. Li koupe etwal la byen rapid. M pa konn si nou konprann. Sa vle di, menm si nou ta chanje font lan, nou ta mete yon pi bèl font nou menm, se menm bagay la. Sa vle di, se yon bagay ki ekstrèmeman senp. Ou menm, m te moutre nou kòman pou nou download font yo deja sou PixelLab. Ou menm ou ka download font ou ki pi bèl, k ap pi byen parèt toujou. Epi la, etwal la gentan koupe, la happy birthday la gentan anndan etwal la. M pa konn si nou konprann. Se yon bagay ki osi senp, pa gen konplikasyon, ou just save li, men toujou chonje se fon blan pou nou mete. M panse l senp wi la. Ok, epi tou mi an, si nou te vle aranje l tankou pa egzanp, si nou ta di n ap fè l konsa pa egzanp, ok, nou t ap fè l konsa, nou koupe li konsa, ou wè l gentan koupe, ok, sa vle di ou menm si w vle fèmen l plis, ok, si w vle fè l pi piti pou l parèt pi bèl toujou, ou gen dwa fè l, apre sa ou just al sòti avè l, ou wè, la li gentan koupe, ok, epi tou tou mi an, epi ou ekri tou mi an anba l konsa, happy birthday to me, to me, ok, m panse se yon bagay ki osi senp, pa t gen konplikasyon ladan. Si w wè l, ou panse se yon bagay ki difisil, ou oblije ap mande yon moun, silvouplè voye motif sa pou mwen, m renmen motif la, voye motif la pou mwen, voye motif la pou mwen, ou pa nan tout literati sa. Ok, depi w sou chanèl mwen an, se yon bagay ki osi senp. Ok, sa a se nan tay la m ale pou m ka grandi l, ok. M panse ke n ap konprann. Ok, epi kounya, m ap chanje font lan toujou. M ap vire font lan, m ap mete l konsa. Epi, n ap fè menm bagay la, n ap ba li nwa. Ok, timoun, n ap ba li nwa. Pa bliye abòne pou mwen, souple. Abòne, abòne, abòne. Epi, men ni. Ok, happy birthday to me. So, kisa nou wè la? Nou pran yon bagay ki trè, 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 trè senp kòm bonjou. Abòne, pataje, konsa n ap ede Ti Guy avanse. Epi apre sa, ou sèlman fè sa, ou save li. Ou save li. Ok, nan eskize mwen, te gen yon spot ki t ap pase. Ok, lè nou fin fè sa, n ap fini videyo a la. Lè nou fin fè sa, kisa ke nou fè? Nou bwale, lè nou fin bay tout imaj nou, kisa ke nou bwale fè kounya? Nou bwale anlè a la, nan ti kaze sa la, nou klike sou li. Epi nou ale nan ti kaze sa la, nou klike sou li. Epi tou nou klike sou tout ti kaze sa yo la. Sa vle di, m ap mete tout ansanm, m ap gwoupe tout ansanm. Ok, epi mwen klike sou ti kaze sa ki antre ti kreyon sa ansanm avèk V a. Epi tou m klike nan sa k nan mitan. Ok, sa vle di mwen soude tout ansanm la. Kounya tout nèt fè yon sèl. Kounya lè tout fin fè yon sèl, w ap wè m ka bouje tout. Epi m sèlman agrandi l sou paj mwen an pou l pi gwo. Lè m pral fè enpresyon an, pou l sòti pi bèl, pi fre. Ok, apre sa, m sèlman fè yon sèl bagay, mwen just save li. Ok, bon, mwen ranje l pi dwat, pi nòmal, ok. Apre sa, mwen just save li. Ok, mwen peze save. Ok, mwen peze save. Mwen save li la. Ok, epi si m al nan galeri telefòn mwen. Ok, si m al nan galeri telefòn mwen, men ni, mezanmi. Men ni. Sa nou wè. Trè nice, trè bèl. Men kòman li fèt. Pa gen konplikasyon. Pa gen difikilte pou ta di se yon bagay ou p ap ka fè, bagay. So, wè men ni ankò, men mayo a, se menm bagay la. Si w te vle pran happy birthday la, la, si w te vle pran happy birthday la, ou te mete la, ou te ka mete l pi wo. Ok? Ok, se menm bagay. Jan mwen di nou an, se menm bagay la. Ok, jan mwen di nou an, se menm bagay la. Se menm bagay la, pa gen konplikasyon, se yon bagay ki ekstrèmeman senp. Si w vle, ou te ka mete happy birthday la pi wo, pi ba, sa pral depan de ou menm. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. M ale.